konprann. Madan Michael Benjamin pa dakò si Mazora di madan Mikaben son vòlèz. Ann tande. Machè, ou son vòlèz. Mwen pa gen pwoblèm. W ap pale de bagay ou gen 3 pitit, ou gen 2 pitit plis pitit gason, ou pran ou kouri foure anba w. E manzè tèlman entelijant, ou konn kisa l fè? L al pale avèk lòt matlòt la. Paske Michael Benjamin gon pitit gason, li pa fè l avèk Vanessa Fanfan. Enben ou konn kisa l fè? Li rantre, li kouri pale a matlòt la, li di konsa, ba l ti gason sa a. Kòmsi kite l nan men l tout bagay sa yo l ap pran swen l. Se yon fason manzè ap fè. Lè bagay la rive nan yon pwosè pou l fè konnen ke li gen 3 pitit Michael Benjamin sou kont li, li gen dwa pou l pran tout sa Michael Benjamin te genyen kòm biznis, kit li te asosye a yon moun kit li pa t asosye, pou l gen dwa sou tout. Machè ou se yon vòlèz nan sans sa a. Se pa renmen l renmen ti gason vre. Se yon fason pou l montre ke l gen anpil responsablite, sa vle di kounye a la si gen yon pwosè, sa vle di lefèt ke l gen yon responsablite, tout moun konnen lalwa. Depi w.